Nan moman la, gen anpil nèg ki gen pitit avèk yon fanm. Yo pa bay fanm nan valè non. Ti John, sa map di yo koupe yo, lage yo papa. Ti John ou. Yo jis chwazi avèk yon lòt fanm kap bouche bouda l avèk siman ki pa menm chwazi fè pitit pou yo. Mon Dieu! Ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. Yo kite manman pitit yo ap pase grangou, kite pitit yo ap pase grangou, yo pa ba l valè. Ti mesye, met granmoun sou nou. Yon fanm ki chwazi ouvè pye l, li fè yon timoun pou nou, e paske l renmen nou ti mesye. Yon bagay, se yon bagay terib wi sa ye John. Oh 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 oh, ah kòmsi tout sa ap gen la, ann avanse. E pa tout fanm k ap ouvè pye l bay yon nèg li pa renmen pou l fè pitit. Si w yon fanm nan moman la, chwazi ouvè pye l ba ou pou l fè yon timoun pou ou, ou mèt ba l valè. Oh! Oh oh! Kanpe la, kanpe la. Woy! Woy, m pa t tande sa. Ba l sa l merite a. Okipe pitit ou. Bay manman pitit ou valè. Menm lè ke ou pa t ansanm avè l, ba l valè l. Èv, gade yon pawòl mesye. Retounen nan kò. Paske l chwazi fè yon timoun pou nou. Ti mesye, met granmoun sou nou. Met granmoun sou nou ti mesye. Pa okipe fanm. Yon lòt fanm kap ki pap menm fè pitit pou nou, kap bouche bouda l avèk siman. Se fanm sa pou nap bay valè. Ti mesye, map di nou. Te konprann, konprann. Sa k pa ka konprann, you go now.